Bonjour, bonswa entènèt, n ap di w byenvini sou chanèl ou a, chanèl ki toujou pote tout news, tout aktyalite nan bon ti mamit, ke l te Ayiti oubyen aletranje. Si se premye fwa w vin sou chanèl la oubyen si w potko fè sa, n ap tou pwofite di w abone, klike sou ti klòch la ou p ap regrèt pou w ka toujou jwenn tout videyo nou yo. Videyo n pote pou ou jodi a se yon videyo ki enpòtan anpil. Kote ou pral wè kijan bandi ak zam ap mache kase bank, kase biwo dechanj an Ayiti. Pran ti chèz ba w, chita epi vin tande. Enben, videyo sa se pa yon bagay ki pase twò lontan, se yon bagay ki pase 3 desanm nan la, kote w ap gade premye nèg ou wè k ap antre a chapo sa, enben, se premye asayan ki vini pou l kase biwo dechanj sa. Se yon biwo Western Union. Dezyèm moun ou wè ki kanpe devan pòt la la, se yon jèn demwazèl ki gen kepi nan tèt li, e twazyèm moun ou wè k antre a, se twazyèm asayan an. 3 moun sa yo, se nèg ki pral kase biwo dechanj lan. Premye patnè k antre a kepi a, n ap wè premye aksyon l fè avan l rale zam li, se ke li vire, nou pral wè, li antre anvan, enben kisa l fè lè l antre? Li pa ale kote yo toujou mete ti twou a nan vit la, kote pou yo sèvi w la, enben l ale nan pòt kote demwazèl la k ap travay nan biwo a sipoze antre pou l al travay. Enben kisa l ap fè? Gade, l ap swiv, li pa kanpe devan pòt la tankou yon kliyan nòmal ki vin chèche yon kòb, enben li antre l ap swiv si demwazèl la pa gen lòt moun avè l pou yo fè kou a. Dezyèm moun ou wè ti flèch wouj la sou li a, se demwazèl mwen kwè ki nan kou a tou. M pa si a 100 pou 100 pou m byen di nou, men m kwè demwazèl la nan kou a paske li menm tou, li pa ale nan ti twou kote pou yo sèvi moun nan. L annik parèt, li antre, epi l gentan ap retire telefòn sou li san nèg yo poko di anyen, zam poko rale. Gade, l gentan ap retire telefòn sou li pou l bay. E remake 3 moun sa yo rive pa gen youn ki al sou kès la pou yo sèvi yo. Enben, jan w ap gade l la la a, sa se kote premye asayan rale zam li sou demwazèl la, li di l ouvè pòt la, paske si l pa ouvè pòt la, l ap kribe l a bal. Enben, demwazèl la oblije ouvè pòt la. Enben, ti dam li menm ki gen kepi blan nan tèt li a, sa se kote vòlè a mwen menm pou mwen, l ap pran pòz ke l pa nan kou a, ou konprann? Ke l pa nan kou a, vòlè a ap pran pòz fouye l, gad kijan l ap tape l. En, se konsa vòlè fouye moun? Si yon moun vòlè fouye w deja, ou konn kijan vòlè fouye moun. Kounye a sa se kote li pran pòz chita. Enben, pandan li menm li chita, nèg a kepi wouj la, vòlè a kepi wouj la, li menm l ap gad sa k pase anndan. E w ap wè ke gon lòt jèn gason ki rive, ke patnè a kepi wouj la, kisa l kouri fè? Li kouri sere zam nan an premye, epi l pral ouvè pòt la, ou pral wè tou kisa ki pral pase avèk jèn inosan sa, paske sèl li menm mwen kwè ki inosan la, avèk dam k ap travay nan biwo a, ou pral wè kisa l pral fè jèn inosan lè jèn inosan rive. L ap pran misye, l ap fè misye retire telefòn li, kouri bay telefòn nan oubyen bous li, men m pa ka wè l nan imaj la byen, e w ap wè l fè misye kouche atè a. Pandansetan, demwazèl la li menm li pa fè l kouche atè a, li fè demwazèl la chita nòmal. E w ap wè demwazèl la chita, kè l pa sote, li byen poze, li byen trankil. E pandansetan, lòt nèg la li menm, anndan an, misye ap fouye, misye pran kòb ameriken, li pran tout kòb ameriken, tout kòb an goud ki te anndan biwo a, nèg yo mete l nan valiz, menm òdinatè ke yo t ap sèvi nan biwo a, nèg yo pran l, y ale avè l. Ann reswiv ankò. W ap wè, patnè a annik rive la, misye kouri sere zam nan, podyab malere a, li gen dwa panse se sekirite ki anndan biwo transfè a. Epi lè misye antre, kisa l fè? Li pouse do misye antre. Enben, li pran pòt la, li lòk pòt la. E w ap wè tou, misye se sèl moun ki ale dirèk sou kès la pou yo sèvi l, paske li menm se lajan l li vin dèyè, se yon sèvis li bezwen anndan. Enben, w ap wè se kote yo di misye bay telefòn nan oubyen bous li, m pa ka wè byen kisa misye bay la. W ap wè l tou pran l, vòlè a tou pran l avèk kepi wouj la, li tou pran l, li foure l nan pòch li. Enben, ann swiv toujou kisa k pral pase. Pou mwen, mwen panse ke malgre w wè ti dam nan leve a la, l ap pran pòz fouye ti dam nan, men pou mwen, li manke byen fouye l. Nou menm, n a kite nan kòmantè a, n a di kisa n panse. Èske n panse ti dam nan se yon moun, se yon asayan tou, se yon moun ki koupab ou non? N a kite kòmantè pou mwen, epi n a di m kisa n panse. Paske pou mwen, aprè jès ke vòlè a kepi wouj la fè jenn gason ki fèk vini an kouche atè a, demwazèl la li menm, demwazèl la chita nòmal. Pou mwen, m panse ke lefè ke demwazèl la pran pòz retire bagay sou li, retire, fouye pòch li, di l pa gen anyen, misye ap pran pòz met zam nan bò tèt demwazèl la. Pou mwen, M di ke demwazèl la ka koupab tou, paske sou jan l rive nan biwo transfè a, li pa kouri antre pou y al ba l sèvis, men li pito rete ap swiv, ap veye agoch adwat kisa k ap fèt. E mwen panse tout sa se yon fim k ap moute, lè w wè nèg a kepi wouj la pran pòz fouye demwazèl la, se pou nou ka panse ke li pa nan kou a tou, men m panse jenn demwazèl la nan kou a, paske gade, pou mwen se veye l ap veye la kisa k ap fèt. Enben, nèg sa yo pral dire yon bon ti tan anndan ap fouye, kraze, brize, chèche kot lajan ye, e m menm gen enpresyon ke nèg sa yo avan yo fè kou sa, paske nòmalman biwo Western Union yo konn gen sekirite, men malgre tou gen lòt videyo m pral pote pou nou byento la ke n ap wè kote nèg yo kase lòt biwo transfè, malgre gen sekirite yo tire sekirite a, kouri ale. Enben, nèg sa yo, jan m di nou an, biwo transfè yo nòmalman gen sekirite. Mwen kwè ke se 2 nèg ki te nan zòn nan, k ap veye, ki konnen ke biwo transfè sa pa gen sekirite, ki fè ke yo kase l konsa. Paske nèg yo antre, yo te gentan konn ki bò kòb la ye, yo annik antre dirèkteman, y al pran kòb la, e yo konnen tou se sèl jèn demwazèl la ki anndan an, se sa k fè yo fè kou a konsa. Enben, m ap kite n gade rès videyo a pou n wè kijan aksyon an ap fini, epi n ap tounen aprè. Enben, kòm nou ka wè l, nèg yo sòti avèk valiz lajan yo nan men yo. On bagay ki pral pase la m ta renmen nou prete m atansyon nou byen pou n swiv. Nèg sa nou wè ki antre avèk kepi wouj la, kisa n panse l al fè? Sa se yon leson pou tout jenn fanm ann Ayiti pou n pwoteje tèt nou ak gwoup vòlè asayan sa yo. Enben, misye antre, li fè demwazèl la desann kilòt li pou l ka wè si demwazèl la pa gen telefòn oubyen lajan sere. M ap repete l ankò. Li fè jenn demwazèl la desann kilòt li pou l ka wè si demwazèl la pa gen lajan sere. Ou konprann? Sètadi ke se pa sèl desann kilòt li li te ka fè l fè. Si misye te vle zam li nan men l e li k otorite, li k chèf, li te ka fè demwazèl la nenpòt sa l vle. E m gen enpresyon tou se paske jenn gason sa te kouche atè a, yo pa konnen si jenn gason an te ka rele anmwe, oubyen si demwazèl la te ka rele anmwe, kòm yo pa vle yo fè bri. Enben se sa k fè nèg sa yo pa fè plis aksyon e yo pa rete pi plis anndan biwo a, paske si yo ka fè jenn demwazèl la leve rad li, desann kilòt li, nèg yo te ka menm vyole l tou si l te pou kont li nan biwo a. Enben, ou ka remake tou nou gen, m pa konnen pou moun ki pa t wè sa, ou ka wè lè jenn gason an fin fè l desann kilòt li, leve rad li a, w ap remake li fè yon ti bo pou li, se lè sa a jenn demwazèl la kouri antre anndan, li rele anmwe. M ap kite nou rewè pati sa ankò, paske m vle nou swiv pati sa pou jenn demwazèl ann Ayiti, pou nou pran anpil prekosyon, paske peyi a danje, lavi nou an danje. Anpil jenn gason se vòlè yo ye, sa se kote nou wè li desann rad, li leve rad li, li desann kilòt li, li moutre ke l pa gen anyen sou li. Sa se kote jenn gason an fè ti bo a, men ni, nou pral wè l la. Li fè ti bo pou li, epi jenn demwazèl la kouri antre anndan, rele anmwe. Paske misye te menm gen lide vyole jenn demwazèl la si pa t gen lòt moun anndan biwo a e si jenn demwazèl la pa t kouri rele anmwe epi nèg yo lage cha. Enben mezanmi se la nou mete fen avèk ti videyo m te pote pou nou jodi a. Mezanmi kòm nou konnen l deja peyi a son peyi dènyeman la ki danje anpil donk lè nou pral labank lè nou pral nan biwo transfè yo silvouplè fè anpil atansyon paske gen yon ekip jenn gason se sa yo lage pou yo fè nan peyi a se vòlè touye moun vyole moun kidnape moun donk fè anpil atansyon. E si se premye fwa w vin sou chanèl la, si ou ta renmen pou m toujou kontinye pote videyo pou ou, pou w jwenn tout videyo m yo, li senp, abone, klike sou ti klòch la, epi n ap jwenn ou nan lòt videyo.